Lè genyen bòn nouvèl, nou toujou kontan pou nou vin pataje enfòmasyon konsènan bòn nouvèl ki genyen yo. E lè gen movèz nouvèl tou, nou toujou prè pou nou ame nou de fòs ak kouraj pou nou vin pataje movèz nouvèl yo tou. Paske gen anpil moun ki pa janm vle vin pataje movèz nouvèl lè ke bagay yo pa bon. Gen moun ki pa janm renmen pataje movèz nouvèl ki genyen. Lè gen anpil moun ki pa konfye, w ap wè se pa tout moun k ap vin pataje enfòmasyon sa yo avèk nou. So, se sèlman lè gen anpil moun ki konfime, w ap wè moun ap vin di w, bòn nouvèl, gon pakèt moun ki konfime, patati patata. Men, depi gen moun ki pa konfime, ou pa fòseman wè moun yo vin pataje yo. M panse ke se sa, e lavi an demande sa, but nou oblije pataje ni bòn nouvèl yo, ni movèz nouvèl yo tou. Donk, se jis pou m di w ke de semèn ki sot pase la yo, se te bòn nouvèl, kote ke USCIS, an de repriz la, li konfime yon pakèt moun an de repriz, men update sa ki sòti an la, m p ap ba w manti, gen yon pakèt moun tou ki pa konfime, se byen malere, ki resevwa email not confirmed de la part de USCIS. Donk, bagay yo kòmanse vin non sèlman konplike, e menm si USCIS ap bay kèk ti email de konfimasyon, men yon lòt kote tou, lè l pran pou l voye email non konfime yo tou, l voye yon pakèt, paske nou anpil devan zye n nan la. Bon, se konsa, moun ap kouri nan yon bò pou kesyon depòtasyon. E lòt jou la, gen yon avyon ki ateri Okap, ki gen yon pakèt moun ladan l ke yo depòte. Pa gen moun ki ka bay enfòmasyon de pou ki rezon moun sa yo depòte, pou ki rezon yo arete moun sa yo, depòte yo nan peyi a. Malgre peyi a fini, ensekirite, gang anvayi peyi a, ou wè ke, men yo pa sispann depòte moun vini ann Ayiti. Donk, jiska mentnan, m pale avè w la, m pa janm ka jwenn enfòmasyon pou ki rezon ki fè ke moun sa yo, yo debake, yo depòte moun sa yo Ayiti. Yon lòt kote, se USCIS kounye a la, apre de fwa li fin konfime moun, enben, nan update sa la, yon pakèt moun resevwa email non konfime. Bonjou, bonswa, tout oditè, telespektatè k ap swiv mwen. M salye nou trè fò. Se yon plezi pou mwen pou m nan mikwo sa. Nou konnen se toujou yon plezi pou mwen, wi, chak fwa m nan mikwo sa. Devan kamera sa pou m vin pataje yon enfòmasyon ansanm avèk nou. Pataje yon videyo, swa pou m fòme nou, byen enfòme nou de tout sa k ap fè aktyalite atravè lemond. Jodi a, e kòm alakoutime, nou vin pale w de USCIS, pwogram Biden nan, ki jiska mentenan toujou ouvri. Jan anpil moun ap fè konnen ke pwogram fèmen, pwogram fini, m ap di nou ke pwogram nan toujou ap fonksyone, pwogram nan toujou ouvri, pwogram nan toujou open, si ou vin konsa. Donk, m vle fè w konnen ke USCIS, l ap travay jiska mentenan. E jan m toujou di l, pwogram nan ka fèmen si e sèlman si lè Biden fin kite pouvwa. Jiska mentnan m pale avè w lan, Biden toujou prezidan. Trump ap gen pouvwa pou l fèmen pwogram nan lè l moute pouvwa. Apati de 20 janvye lè misye moute, m gentan konnen misye ap fè yon masak, misye pral fè yon gwo krim, l ap kanpe pwogram nan. Donk, men pou le moman m ap pale ansanm avèk ou an la, pwogram nan still toujou ouvri, moun still toujou ap konfime, moun still toujou ap resevwa email non konfime tou, sa se klè. Donk, nan moman m ap pale ansanm avèk ou a la, gen yon pakèt moun nan moman la ki resevwa email non konfime. Lòt jou, tout moun te kontan, gen anpil moun ki te kontan, yo jwenn email konfimasyon. E bagay yo bon, USCIS ap frape, men kounye a, se dlo nan zye. E anpil moun ap kriye paske nan dènye lè sa la, USCIS voye email non konfime pou moun sa yo. Nou pral pataje ansanm avèk ou, menm jan nou te pataje bon enfòmasyon ansanm avèk ou. Se konsa tou, nou santi nou gen kouraj tou pou nou pataje move enfòmasyon ansanm avèk ou. Donk, nan moman la, m konnen gen anpil moun k ap gade m la ki ap verifye email yo la, ap verifye email non konfime. Nou konnen, de jou an jou, bagay yo ap, jou yo ap mache, de jou an jou, non sèlman w ap resevwa mesaj negatif, sa se klè, w ap resevwa mesaj negatif. E si w wè ke w resevwa mesaj pozitif, priye Bondye fò, paske m t ap di sa pou lòt moun ki te resevwa email konfimasyon lòt jou yo. Priye Bondye pou Bondye ki te ba w, ou fè yon bòt chwa avèk otorizasyon an. Paske jwenn email konfimasyon an, e pa sa, ou poko nan janm anyen, ou konfime sèt, but si yo pa janm ba w otorizasyon de vwayaj lan, Bagay la poko janm bon pou ou. M swete ke Bondye fè yo gentan ba w travel la avan menm ke mesye ki sanble ak Oden nan, avan ke misye moute sou pouvwa. Pou ka gentan rantre Ozetazini. Donk, kite m pataje ansanm de enfòmasyon ansanm avèk ou, mezanmi, kantite de moun ki pa konfime, e ban m pataje yo ansanm avèk nou, guys. E mwen gen devan zye m nan la, yon moun ki pa konfime, moun sa se te 31 desanm 2023, moun sa te nan pwogram nan. Ebyen, e 4 desanm 2024 lan, moun sa, ebyen, li resevwa email not confirm. Ok, 4 desanm 2024, moun sa resevwa email not confirm. C'est bien malheureux, c'est bien malheureux, ok, e pou zanmi sa ki resevwa email not confirm. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo. Moun sa, e ki nan pwogram nan, 6 janvye 2024, ok, 6 janvye 2024, moun sa, li antre nan pwogram nan trè ta tou. 2024, ebyen 3 desanm 2024 la, moun sa, li resevwa email not confirm. Wè, se trè ta, moun sa antre nan pwogram nan trè, trè, trè ta. Malerezman, li resevwa email not confirm de la part de USCIS. M vrèman dezole pou gwoup moun sa yo ki pa konfime nan pwogram nan, vrèman dezole. N ap avanse avèk enfòmasyon yo, zanmi sa ki te 10 janvye 2024, depi 3 desanm 2024, moun sa li resevwa email not confirm. Ok, li resevwa email not confirm. Youn nan kesyon m toujou poze tèt mwen, poukisa yon moun, yon pwogram ouvri depi 2023, ou gon ti fanm ou vle fill pou li, poukisa w tann jis apre 1 an ankò ou vle mete l nan pwogram nan? Ou pa t bezwen menm aplike pou li. Kote w te ye? Petèt se yon moun tou, bon, gen dwa e pa fanmi ki fill pou li, gen dwa se yon moun li peye pou fè yon bagay pou li, kèlkonk, ou ka konprann sa. Antouka, 10 janvye 2024, zanmi m, e yo refize w 3 desanm 2024 lan la ki sot pase an la. E m vrèman dezole pou ou, ok? M vrèman, m vrèman, m vrèman dezole paske yo pa konfime kesyon an. E n ap kontinye avèk enfòmasyon sa a. Zanmi sa a, se te 31 desanm 2023, li te aplike nan pwogram nan. 31 desanm 2023, enben 4 desanm 2024, ebyen li resevwa email not confirm. 31 desanm 2023, li nan pwogram nan, 4 desanm 2024, li resevwa email non konfime. Ok? E n ap kontinye avèk zanmi sa a, ki se te 27 janvye 2023, moun sa te la lontan nan pwogram nan. Ok? 27 janvye 2023, epi 5 desanm 2024, ebyen, moun sa li resevwa email not confirm, email non konfime, moun sa li menm li resevwa de la part de USCIS. Nou ka estime ke m pa li tout enfòmasyon ki nan tablo a, m sèlman bay dat li ki nan pwogram nan, dat li pa konfime oubyen dat li konfime. M pa bay tout enfòmasyon, se pa sa ki enpòtan. Wè sa m di la, m ba l nan di on December 5, 2024, we could not confirm your. Non, m pa nan di tout bagay sa yo, paske anglè m deja pa bon deja. E pou m pa vin fè betiz, but m just ba ou sa ki pi enpòtan yo, tankou zanmi sa, 27 janvye 2023, epi 5 desanm 2024, li resevwa email not confirm, ok? Li resevwa email not confirm. Rezon fè m di sa, gon moun ki te di m, ti, mwen se jan m ke konprann, lè w ap di m, e tèl dat, tèl dat, tèl dat, tèl dat. But yo ekri devan, kòm yo ka parèt piti nan ekran, m oblije fè yon ti eksplike w, but yo ekri devan. Tout sa yo mete anlè a la, se deklarasyon an yo fè. Men dat moun nan pa konfime yo, yo tou mete yo la, e de fason separe. Epi anlè a, se enfòmasyon yo ba ou de tout aplikasyon an nèt. Yo di w, yo mete yon ti nòt pou yo di w, yo pa konfime kesyon an, deklarasyon, patati patata, pou yo sipòte nimewo case, te se bagay, te bagay, te bagay. Epi yo pa konfime l. Epi yo tou mete, yo mete l kòrèkteman anba la. Se sa li vle di. Ok, zanmi? N ap kontinye avèk enfòmasyon yo. Nou genyen zanmi sa. Kòman w kwè sa, wè, tankou w ap wè sa li ekri an espanyòl, se pa yon pwoblèm, se toujou menm bagay la, gen ki ekri an espanyòl, sa va depann de ki account moun nan genyen, èske account moun nan li, kont moun nan li an espanyòl, èske kont moun nan li an anglè, e sa fè ke w ap wè, yo voye l nan lang anglè, anglèz, yo voye l nan lang espanyòl, pa rapò avèk nan ki lang telefòn moun nan, oubyen aplikasyon moun nan li menm li ye, oubyen account moun nan li ye. Bon, e moun sa, se te 7 jen 2024, moun sa li te nan pwogram nan, e depi 7 jen 2024, ebyen, 5 desanm 2024, moun sa, li resevwa email non konfime. Ok? Email non konfime. W ap wè lang lan diferan pa rapò avèk lòt yo. Ou konprann? E tankou sa w ap wè l di w, el 5 de diciembre de 2024, no se confirmó su formulario I-334 A, solicitud en línea para ser patrocinador y declaración jurada de patrocinio económico. Número de recibo, bon, m ka di nimewo resi a paske moun nan gentan pa konfime. M gen nou wè l la, y le enviamos una notificación de confirmación por correo electrónico. Siga las instrucciones en su notificación. Historia, sa yo rele istorik la. Diciembre, 5 de diciembre 2024, caso no fue confirmado, case not confirmed, se sa vle di. Ok? E junio, m pa konn kòman di jen an espanyòl, junio 2024, recibimos su formulario I-134 A, solicitud en línea para ser patrocinador y declaración jurada de patrocinador económico y le hemos enviado una notificación de recibido. Donk se tout sa yo kòm deklarasyon, diferans lan se lang yo sèlman, ok, menm si w wè ki ekri nan sa, se ki ekri nan anglè a tou, nan lòt pati an tou, se pa de bagay ki diferan, ok zanmi m? Paske ou di m konsa ke ou wè sa ou wè m ap li a, se pa li menm ki nan pa w lan. Donk, al eseye tradui espanyòl pa w lan, w ap wè menm sa m di nan anglè a, se li menm ki nan espanyòl pa w lan, se menm bagay la, ok zanmi m? Donk, se sa. E pou zanmi k t ap mande m si ke li resevwa email konfimasyon, e li poko ka jwenn travel otorizasyon an, kisa pou l fè? M vle di w klèman zanmi m, san manti, m p ap fè sansasyon, m pa konn kisa pou fè nan moman. Si se lontan m te ka di w men kisa pou fè, al tèl kote, al tèl kote. But nan moman la, m pa ka di w kisa pou fè. Sèl grenn bagay, petèt, se sponsor a sèlman ki pou ta kraze telefòn USCIS, deplase, sa vle di pou l pa ba w yon souf menm, se sponsor a sèlman. Bon, l pa gen tan pou sa. Ou konprann? Se sponsor a sèlman ki pou ta fè yon bagay sèlman la. Kanta mwen menm, m pa gen okenn bagay m pral di w pou fè. Nan moman la, pa gen okenn demach m ka di w pou fè, paske pwogram nan, m pa oblije di l, li pral fini. Li pral fini, se jou k ap konte. Imedyatman Biden desann, pim, Trump monte apati de 20 janvye, pwogram nan kanpe sèk. Se sa fè ke, gon pakèt bagay ke m pa ka di w pou fè, e si w al fè yo la, l ap toujou difisil pou yo ba w yon rezilta, paske majorite moun ki anndan USCIS k ap travay la, tout se moun Trump yo, e se tann y ap tann kilè pou Trump moute la pou yo ouvè kòlèt yo. Malgre w wè Biden sou pouvwa la, y ap travay a Biden, yo still ap travay a Biden toujou. Enben, kon Biden desann la, ou pral tande frè m gen anpil nan yo k ap revoke tou, paske Trump li menm li plase moun pa l nan yon seri de pòs, ok? Donk, medam e mesye, se sa. M envite w abòne avèk chanèl la, but m pa panse ke w ap gade m lontan epi ou pa janm abòne ansanm avèk mwen. Sa ka rive ke Biden pral fini, nou gentan pa pale sou Biden nan fason pou n pale ankò, men gen anpil lòt enfòmasyon ke nou pral pote pou ou, e anpil lòt mwayen ke nou pral chache pou n konnen kisa pou fè si w ta vle pati, si w ta vle ale Brezil, Chili, yon pakèt lòt kote. But li enpòtan pou ou abòne avèk chanèl la. Si w pa abòne avè m, but m pa gen pwoblèm, men m t ap santi m kontan anpil si ke ou fè m kado grenn abòne an, grenn like la, oubyen ou pataje videyo an pou mwen. Donk abòne avè m kounye a la. Klike dòt kote w wè make s'abonner nan telefòn ou an, epi l ap ba w yon ti klòch. Klike dòt ou sou klòch lan, l ap ba w 3 klòch kounye a, epi pran premye klòch lan, sa ki fonse ki gen de zòrèy lan. Se sa sèlman wi pou abòne avè m, epi like videyo an, pataje videyo an pou mwen. Mwen renmen nou anpil guys. Mwen renmen nou, mwen apresye nou anpil. Mèsi pou sipò nou. Mèsi pou love nou toujou ban mwen. Mèsi paske nou toujou pataje videyo m yo. Mèsi paske nou toujou kite yon kòmantè pou mwen. Swa pou nou ankouraje m, swa pou nou derespekte m, swa pou nou poze m yon kesyon tou. Tout sa yo vrèman enpòtan pou mwen e lè m mete yo ansanm, yo ede m grandi. E m ap di mèsi de manyè trè espesyal avèk tout moun ki toujou vin joure m yo. Franchman, jouman yo, yo bon pou mwen. E, ok, yo bon pou mwen, m vin santi ke travay mwen an, li rive sou yon pakèt moun. Li rive sou moun ki renmen m, li rive sou moun ki pa renmen m tou. Mèsi espesyalman a moun ki toujou vin di betiz, ki toujou vin joure m yo. M renmen nou anpil. M ale tout moun, a la pwochèn, nan yon lòt videyo konsa, oubyen yon videyo ki pi bèl pase sa. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Tchaw tout moun.